edikasyon se kle pou tout moun reyisi? Bon, à vrai dire, selon mwen menm, m panse ke tout bagay te byen pase, paske pou yon moun reyisi nan vi a, fòk ou travay, fòk ou fè efò. M panse ke depi yon moun te etidye, ou te mete an pratik sa pwofesè yo te ba ou, m panse ke w ap ka fè egzamen an konvenableman. Ok, twazyèm jou a la, ou gentan espwa reyisit la? Donk, se pa espwa, se ke mwen travay pou sa e mwen reyisi depi yè, paske m travay pou sa, se objektif pa m. Mwen pa konnen pou lòt elèv yo kijan sa ye, men nan objektif mwen, mwen pase depi yè. Ok, e ou soti nan ki lekòl? M soti nan lekòl Évangélique Baptiste de Beaumont. Dakò, mèsi. Non pa w se kòman? Non pa m se Bijou Jeff. Mèsi, sè. Fè twazyèm egzamen, sot sibi twazyèm jou egzamen filo. Di nou kòman sa te ye. Ou fè sa w kapab. E twazyèm jou an la, nou espere reyisit la oubyen? Wi. M ap reyisi, m p ap tounen la ankò. Ou espere w ap reyisi? Leta, mwen leta chanje bagay yo sou mwen ane a, m ap chanje l avè l menm jan. Dakò, mèsi. E ou espere reyisit la oubyen? E kòman ou te wè eksperyans lan pa rapò avèk lòt timoun yo? Tout bagay trè byen, nou espere yon loreya oubyen kòman sa ap ye? N ap reyisi kanmenm. Yon mesaj pou Leta? Yon sèl bagay m ta renmen Leta a chanje. Leta a fè rekriti a, li ta sipoze fè rekopi a pou li ta kite l. Rekopi a vin koz ou pa gen tan pou fè egzamen. Dakò. Di nou kòman sa te ye. Bon, sa pase trè byen, paske m santi m fè mwayèn. Ok, fon ti gade kamera pou nou. E ou santi ou fè mwayèn, e ou espere yon loreya oubyen di nou? Bon, m pa fin tèlman di loreya, men e pase. Ok. E yon mesaj pou timoun ki sot konpoze, ki pral konpoze, ki gen pou al sibi egzamen sa ane k ap vini, e yon mesaj pou Leta. Bon, mwen remèsye Leta epi m di bon siksè pou moun k ap vin apre m yo. Ok, ou soti nan ki lekòl? Sant d'application. Sant d'application de Beaumont. Non pa w se kòman? Se vre, w ap jwenn gen de bagay ou ka fè, gen de bagay ou pa ka fè. Men se sa m ka fè. Ok. E anpil timoun ap plen egzamen di, egzamen di. Ou ka site kèk ladan ki te parèt yon ti pe difisil pou ou? Se fizik la avèk andra ki te gen kèk ti difikilte pou mwen. M pa konn ki lè pou m te. Yon mesaj pou Leta ayisyen, yon mesaj pou timoun ki gen pou al fè filo. Mesaj m ap voye pou Ayisyen, timoun ki pral fè filo tou. M vle Leta ayisyen plis panse avèk lekòl. Plis fokis sou lekòl epi pou elèv yo plis fokis sou lekòl, pou travay, etidye. Se sa m panse. Dakò, mèsi. Syans sosyal ansanm avèk fizik. Ou konnen, depi w travay, tout bagay ap ok pou ou. Depi w etidye, tout bagay ap ok. Tout bagay te ok pou ou. Ok, ou espere reyisit lan? Oh wi, sa. Raple nou nan ki lekòl ou sòti non, e non pa w? Nan lekòl Sen Toma pou 2017. Ok. Yon mesaj pou Leta? Bon, m ap konseye yo kontinye fè travay la paske edikasyon se kle pou tout moun reyisi. Dakò, mèsi.